W ap gen malad ki rive ki pa mal, w ap genyen sa ki bezwen izole, w ap genyen sa pou mete an karantèn. E kote nou pral rantre a la, se sa m rele premye etap enpòtan an, se ke nou pral rantre nan sant kote pou n izole malad yo. Yo konnen ke lopital pa gen vizit ankò, pou yo konnen, pou yo lave men yo, paske nou vle otan k posib edike popilasyon an pou yo konnen kisa pou yo fè. Nou gen 2 moun la n ap obsève, yo poko, ministè a poko voye rezilta a pou nou, pou ke nou make. Sa se zòn izòlman an. Si w byen gade, nou wè se pratikman yon gwo espas. E tout kay ou wè la yo, se pou izole moun ki genyen maladi a. E la, se kote sa nou rele triyaj la, se la n ap fè l. E wè nou deja pran dispozisyon, moun nan ki vini, k ap touse a, menm lè li poko, nou poko fè dyagnostik, se la y ap wè l pou yo pa konsilte l menm kote ak moun ki pa, avèk lòt moun, avèk lòt pasyan yo. Sa vle di, nou wè preparasyon yo, e w ap rann ou kont ke ranje chèz sa yo, se 3 chèz yo te konn pran, nou retire chèz mitan an pou ke moun yo, yonn pa rete prè lòt. Donk lè yo fin konsilte moun nan k ap touse a, lè moun nan vin k ap touse yo wè l la, epi kounye a la nou genyen 2 espas pou fè konsiltasyon. Sa se yon espas pou konsiltasyon, sa se yon lòt espas pou konsiltasyon ankò. E anwo a la, se zòn sa nou te deja genyen kòm zòn dizolman, lè malad te konn gen lòt pwoblèm pou n te izole. Men anwo a la, nou genyen 20 kabann. Nou genyen 20 kabann. Nou p ap ka ale, n ap fè yon ti parèt pi pre, men nou p ap rantre twò lwen paske nou gen 2 malad deja ki izole, ke n ap tann rezilta pou, n ap tann rezilta pou yo. Men si w byen gade la, nou pa prale pi lwen, se la ke nou genyen 20 kabann. Sa vle di kounye a la, si ke nou kòmanse resevwa malad, nou genyen 20 kabann la pou nou mete malad ki genyen maladi a. Alò, jiska prezan, e depi ki lè nou kòmanse inisyativ sa? Nou kòmanse inisyativ sa, sa gen plis ke 4 a 5 semèn. Paske nou te deja prepare nou deja, depi nan moman nou te konnen ris yo te la, nou te deja ap travay pou nou rive la. E direktè depatmantal la tou te ban nou bon kout men paske li te apiye inisyativ la. Doktè Jasmin. Sant sa ap gen kapasite pou resevwa konbyen moun? An nou kontinye vizit la, ou pral wè li. Men nou ka di pou swen kote n ap prale a, n ap genyen kapasite pou n pran 34 moun ki malad nan zòn sa. Epi nou pral gade zòn karantèn nan, k ap, si m jwenn kabann, paske se 40 kabann m genyen toujou, m ap ka pran kenenpòt 70 moun an karantèn. 40 kabann sa yo deja disponib? 40 kabann sa yo deja disponib, n ap prepare yo pou zòn karantèn nan. Men poko gen moun menm ki an karantèn? Nou genyen 2 moun ki sispèk, yo pran spesimèn nan pou yo, yo voye li Pòtoprens, n ap tann rezilta. Y ap etidye ka. Y ap etidye ka, donk nou poko konnen si nou gen moun ki malad. Ok. Men dòk, fè ou nou izolman. Izolman epi aprè konfinman. Bon, karantèn, bon, tèm teknik yo la, m pa te menm bezwen kouri rantre ladan l. Izolman an, ou gen yon malad ki dyagnostike, li pozitif, ou oblije entène l ou izole l. Se sa k fè ke n ap wè, nan espas sa m rele espas izolman an, nou wè anba a gen yon griyaj, la gon griyaj e se mwen menm sèl ki genyen kle a oubyen moun ki de gad la pou pèmèt ke la pa gen moun ki rantre la. Espas karantèn nan se lè w gon moun ou sispèk men w poko fin si, men w pa ka voye l lakay li, l ap tann rezilta a e l pa ko bezwen entène, nou mete l an karantèn an atandan swa ke nou di l gen maladi a oubyen l pa genyen l pou nou voye l lakay li, men prensip yo prèske menm jan pou karantèn nan avèk izolman an. Men nan zòn izolman se tankou wè se lopital la li ye menm paske se malad ou pran w ap bay swen. An tèm de medikaman, èske nou deja ok, kisa n genyen la toujou? Bon, pa gen mwayen pou moun oke nan moman maladi sa, paske ou rann ou kont menm peyi ki pi rich yo vin pi pòv. Sa vle di nou jis ap fè ti sa n kapab pou ke nou reponn lè premye pasyan yo vin jwenn nou. E si yon moun ta gen la, èske gen posiblite, èske gen ti mwayen, kòman sa ye? Non, men ou kapab wè deja, paske fò w rann ou kont ke tout dispozisyon yo pran o nivo lopital la, paske gon kategori malad tou lè yo vini ki pral bezwen swen entansif. Sa vle di fò w mete malad sa yo sou machin, sa yo rele vantilatè a, fò yo gen oksijèn 24 sou 24, fò gen tout sa. E sa fè ke m di w m gen 20 li anwo a, men pou malad sa yo ki grav anpil, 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 anpil la, y ap bezwen swen entansif. E w ap wè tout machin sa yo ki la, se pou mòd moun grav sa yo. Yo rele sa ICU, se sa vle di swen entansif. Ki fè ke malad sa yo, y ap bezwen oksijèn, y ap bezwen pou mete yo sou machin sa yo pou ede yo respire. Machin sa yo, nou te gentan genyen yo la oubyen? Wi, nou te gentan genyen. Paske se pa nan moman pwoblèm la ap rive, nou pete kouri. Nou se yon lopital ki te deja ap fè efò pou nou pwograme, paske se pa materyèl yo ye pou kowona, se materyèl pou moun ki malad, e moun ki gen kowonaviris la, se yon moun ki malad, sipò sa yo, lopital yo te, gen kèk lopital ki te deja genyen kèk. Yo pa an kantite sifizan. Konbyen machin konsa ou gen la a? Mwen genyen apeprè 14 li ICU. E si n ap byen gade, kote m ap fè n vizite la, m pa konnen si nou rann nou kont de sa, sa yo se konntenè yo ye. Se konntenè nou transfòme konsa, paske se nou eseye ap itilize brenn nou toutan pou nou wè kòman n ap atire. Donk sa yo nou anndan l la, se pa yon kay li ye. Se konntenè ke nou transfòme, ki ta pral fè lòt bagay. Kòm maladi a vini, nou pran l pou nou fè l tounen swen entansif. E machin n ap pale yo, se jan de machin sa yo. Se sa yo rele yon vantilatè. E nan maladi sa, se jan de machin ki itilize anpil, men malerezman nou pa gen sifizaman. Nou genyen kèk grenn ki pa ase, men omwen nou genyen kèk grenn. Konbyen grenn konsa? A, nou ka di nou genyen sa ki fè travay envazif, genyen tou ki pa envazif. Pou envazif, nou genyen 4, pou sa k pa envazif, nou genyen 8. Machin sa yo te gentan disponib la? Machin sa yo te toujou lopital la, paske nou te deja yon lopital ki genyen inite swen entansif. E nou pa ka pran, nou pa pran tout machin nou yo nou mete nan preparasyon pou kowona, nou oblije kite kèk tou pou lòt malad ki bezwen swen entansif men ki pa gen rapò avèk kowona. Ok, mèsi. Nan kad travay sa, ministè la toujou soutni nou ladan l, e OPS OMS tou voye kèk ti materyèl pou nou. Donk nou espere n ap jwenn bokou plis, paske sa nou genyen an la, li p ap ka kenbe, li pa pral twò lwen. Men doktè, e tankou chanm sa, nou wè se materyèl. Sa, ban m di w, paske la se pa t pou sa, pou kowona l te fèt. Se yon espas pou ke lè moun yo te koupe pye yo, paske se de bagay ke nou genyen depi lè tranbleman de tè la ke n ap jere. Lè nou koupe pye moun yo, pou yo fè fo pye pou yo. Men kounye a la, nou tou fèmen laboratwa pwotèz la pou ke nou transfòme tout sa n genyen pou n prepare n pou epidemi an. Anben ok, talè mwen ap fè yon vizit o nivo de sant ke nou fè a. E n ap.